Ne garde pas dans ton cœur le mal qu'on t'a fait. Ne garde pas dans ton cœur le mal qu'on t'a fait. Sou pawòl sa, mwen di w bonjou. Mwen salye w nan non Jezi ki genyen tout pouvwa a. E mwen di w bonswa. Kèlkeswa kote ou t ap koute nou, nou salye w nan non Jezi. E non mwen se la sœur Marjorie ki avèk nou ankò pou nou lapriyè, pou nou di Bondye mèsi, mèsi pou nwit nou. Ne garde pas dans ton cœur le mal qu'on t'a fait. Senyè Jezi, nou mande w padon. Padon pou tout fot nou yo. Senyè Jezi, nou vin kote w, non sèlman pou nou di w mèsi, men nou vle rabese nou devan w pou nou mande w padon. Padon pou chak fwa ke ou menm ou mande nou pou nou padone, men nou menm nou ofanse w, nou pa ka lache frè nou yo avèk sè nou yo sou kè nou. E nou mande w padon, Senyè. Nan moman kote n ap di w mèsi pou nwit ke ou te fè nou kado, nou pa kab rete san ke nou pa mande w padon. Nou santi si nou pa mande w padon avan ke nou adrese w priyè de remèsiman nou, nou santi ke nou p ap comfortable, nou p ap santi nou alèz san ke nou pa mande w padon. Se sa k fè, Senyè Jezi, maten an nou vin devan w, nou vin mande w padon. Padon pou peche nou yo. Padon pou chak fwa, Senyè Jezi, nou panse ke nou aji byen, men tandiske nou aji mal anvè frè n avèk sè nou yo e nou ofanse w avèk konpòteman nou. Nou regrèt, Senyè, e nou mande w padon. Chak fwa, Senyè Jezi, nou komèt fot sa yo, e pafwa nou fè yo yon fason konsyan, nou konnen ke nou peche e nou rekonèt li, pafwa nou pa menm mande w padon. Senyè Jezi, men mwen ansanm avèk frè m, avèk sè m yo, ki vin devan w maten an, ki vin mande w padon. Ou menm ki se yon Bondye mizerikòd, de konpasyon, men nou devan w, Senyè, avèk fot nou yo. Men nou devan w, Senyè Jezi, avèk tout peche ke nou pa janm di w yo. Men nou devan w, Senyè Jezi. Mwen menm ansanm avèk frè m avèk sè m yo ki reveye maten an, ki vin mande w padon. Padon, Senyè Jezi, pou chak fwa, Senyè Jezi, kè nou, Senyè Jezi, nou pa t kite l pou ou menm pou w kapab jwenn, pou w pale avèk nou. Nou toujou mimire de bagay nan kè nou kontre frè nou, kontre sè nou. Senyè, nou mande w padon. Tanpri padone nou, Senyè. Li pa fasil, Senyè Jezi, pou nou padone lòt yo, men se ou menm ki di, Senyè Jezi, si nou padone lòt yo, w ap padone nou. Ede nou, Senyè Jezi, pou nou aprann a padone lòt yo, pou nou retire yo sou kè nou, pou nou sispann di toutan 10 000 tè pa tonbe sou lestomak nou, nou p ap padone, tandiske ou menm alakwa, ou te ba nou egzanp lan. Ou te montre nou, malgre tout sa ke mechan yo te fè w, men Seyè Jezi, ou te padone yo. Seyè Jezi, nou menm tou, nou bezwen aprann pou nou padone frè nou yo avèk sè nou yo avèk tout kè nou. Menm jan ou menm alakwa ou te fè sa, nou mande w tanpri, Senyè, ede nou. Ede frè m, ede sè m yo ki ap di w mèsi maten an pou nwit yo, pou yo padone. Ede nou, Senyè Jezi. San ou menm, Papa, nou pa ka fè anyen. San ou menm, Senyè, nou p ap rive padone frè nou yo, nou p ap rive padone sè nou yo. Men Senyè Jezi, men nou konnen lè nou vini avèk priyè sa devan w, Senyè Jezi, de bra w deja louvri ap tann nou pou ede nou. Senyè Jezi, tanpri, ede nou pou nou padone. Tanpri, Papa. Tanpri. Menm lè nou santi ke sa mechan yo fè nou sou tè sa, yo di pou nou, men nou fè nou sonje yon grenn bagay, ke ou te mouri pou nou, e ou te ba nou egzanp lan atravè lakwa pou padon peche. Senyè Jezi, ede nou pou nou padone frè n, pou nou padone sè nou, pou nou kapab resevwa gras, resevwa mizerikòd ou. Nou di w deja, Senyè Jezi, mèsi dèske w ap ede nou pou nou padone. E Senyè Jezi, piske nou konnen ou padone nou, nou vin devan w maten an pou nou di w mèsi, Senyè. Mèsi pou nwit nou ou te pèmèt nou pase an byen. Mèsi dèske nou reveye ankò maten an pou nou ba w louranj, pou nou ba w glwa, onè ke ou menm sèl merite. Mèsi pou chak moun, Senyè Jezi, ki deja nan travay yo. Mèsi pou chak moun, Senyè Jezi, ki deja sou highway a. Mèsi pou chak moun, Senyè Jezi, k ap kondwi, ki nan lari. Mèsi pou chak moun ki ale nan yon aktivite, kèlkeswa aktivite ke li retwouve l, Senyè Jezi, dèske w te reveye l, nou di w mèsi, Senyè Jezi. Nou di w mèsi pou tout moun nan ki kouche sou kabann lopital, sa ki te nan gwo soufrans, men kanmenm maten an yo reveye, nou di w mèsi pou yo. Mèsi pou tout moun, Seyè Jezi, malgre soufrans, malgre pwoblèm, men Seyè Jezi, malgre nou pa fidèl anvè w, malgre, Senyè Jezi, kè nou pa pur, men, Senyè Jezi, ou fè nou kado yon lòt jou, ou ba nou tan, Senyè Jezi, pou nou kapab repanti. Alò, Senyè Jezi, nou mande w, tanpri, Papa, ede nou. Ede nou pou nou aprann di w mèsi pou sa w fè pou nou chak fwa w reveye nou le maten, se yon favè w fè nou, se yon gras. Se pa paske nou bon, Senyè, men ou fè nou gras, ou fè pitit ou gras. Nou di w mèsi, Senyè. Nou di w mèsi. E nou remèt moman sa nan men ou, Papa, moman ke nou ap pase, nou pral medite pawòl ou ansanm, nou remèt li nan men w, Senyè Jezi, kote nou va priye pou dè pèsòn malad, Senyè Jezi. Kote nou dedye moman sa pou moun ki malad yo, Senyè Jezi, nou mande w tanpri, beni moman an pou nou. Kouvri nou anba manto gras ou. Nou konnen nou pa diy, Papa, men tanpri, fè gras. Nou priye w konsa, Senyè, se pa paske nou bon, se pa paske nou diy, men nou priye w o non de Jezikri, Pitit ou ki viv, ki rèy au siècle des siècles. Amen. Merci Seigneur. Merci Papa. E nou di tout moun ki abòne avèk nou, ki pataje videyo sa yo, ki toujou like yo, nou di w yon gran mèsi. Ke Bondye beni w. Nou di Bondye mèsi pou ou menm. E nou ap kontinye avèk moman meditasyon nou. Kote depi semèn pase nou t ap nou medite ansanm. Meditasyon nou se te nan Nou t ap pale de avantaj de lapriyè. Nou te chwazi 10 ladan yo. Gen plizyè avantaj, men nou menm nou te chwazi 10 pou nou te pale de yo menm. E nou rive nan senkyèm, si m pa twonpe m, se. Non, se pa senkyèm, se nou rive nan sizyèm, sizyèm pati ki pale nou de avantaj de la priyè. Wi, se sizyèm. Sizyèm avantaj ke nou jwenn lè nou lapriyè. Nou rive nan sizyèm avantaj nou jwenn ke nou lè nou lapriyè. Nou mande Bondye pou l beni moman meditasyon ke nou pral genyen ansanm. E aprè touswit nou va genyen lapriyè pou moun ki malad. Alò nou remèt Bondye moman sa a. Sizyèm avantaj ke nou jwenn lè nou lapriyè, ki avantaj li ye? Li ede nou pou nou padone e obtenir le pardon. Li ede nou a non sèlman a pardonner aux autres et à obtenir également le pardon de Dieu. Lè nou nan sizyèm avantaj sa, nou jwenn Bondye ede nou pou nou padone lòt yo, e lè nou padone lòt yo, nou resevwa le pardon. Nou jwenn li nan Matye 6, vèsè 12 a 15. Mwen pral li pou ou Matye 6, vèsè ki koresponn avèk an pati sa, se Matye 6, vèsè 12 a 15. Se li ki koresponn avèk pati sa. Wi, Matye 6, vèsè 12 a 15, li di nou, Pardonnez-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Amen. Verset 14. Si vous pardonnez aux hommes leurs offenses, votre Père céleste vous pardonnera aussi. Verset 15. Mais si vous ne pardonnez pas aux hommes, votre Père ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Amen. Seyè, mèsi pou pawòl sa. E nou mande w tanpri ede nou pou nou medite pawòl sa, pou l rantre anndan nou e pou l pote fwi, pou l donnen nan lavi nou. E chak moun ki va tande pawòl sa, Seyè, ede yo pou yo mete l an aplikasyon nan lavi yo. Nou pa sèlman edifye, pafwa nou edifye, men nou pa vrèman kite pawòl la fè wout nan lavi nou. Nou vle ke pawòl la fè wout li nan lavi nou, pou l akonpanye nou. Paske se pawòl Bondye. Alò, Matye 6, vèsè 12 a 15, Bondye mande nou pou nou padone frè nou avèk sè nou, pou nou renmen yo menm jan ke nou renmen pwòp tèt nou. Se pa yon renmen ki fasil, li mande anpil lapriyè. Se sa k fè, se youn nan avantaj ke lapriyè ba nou. Lè ke nou lapriyè, nou lapriyè Bondye, nou vin genyen posibilite, Bondye vin ba nou yon benediksyon ki se ede nou pou nou padone lòt yo, e pandan n ap padone lòt yo, nou menm n ap resevwa padon. Pa genyen padon san ke nou menm nou pa padone. Nou te mèt fè panse ke, o wi, m ap priye Bondye, m ap mande Bondye padon. Non, si nou pa pratike padone lòt yo pou nou menm pou nou ka jwenn padon devan Bondye, nou p ap jwenn padon. Paske tout sa ki ekri nan Labib se laverite. Matye 6, vèsè 12 a 15 lan, li di nou sa trè, trè, trè klè. Nou dwe aprann a padone. C'est dur. Wi, li dur. Lè yon moun fè m yon bagay, li dur. Men, a lenstan menm, ou p ap kapab padone moun nan. Menm kote moun nan fè w bagay lan, ou p ap kapab. Men aprè, lè w al fè yon egzamen de konsyans, ou pran yon moman de silans, ou sonje, se pa ou menm k ap viv, men se Bondye k ap viv nan ou menm. Alò, ou dwe mete sa an aplikasyon nan lavi w. Le pardon. Lè nou pa padone lòt yo, nou ofanse Bondye. Nou ofanse Bondye paske li se ekri dan la Bib ke nou dwe padone. Obligatwaman nou dwe pase pa la pou nou menm pou nou kapab resevwa padon. E se lè nou resevwa padon, pwoblèm pa nou yo ap rezoud, maladi nou yo ap geri, tout sa ke nou mande Bondye n ap kapab resevwa l nan men Bondye. Puiske nou obeyi avèk Bondye, nou padone lòt yo, e lè sa a, pòt la ap ouvri pou nou menm, pou nou kapab resevwa padon pa nou, pou nou kapab resevwa delivrans, pou nou kapab resevwa liberasyon, pou nou kapab resevwa gerizon. Si nou ap lapriyè Bondye, nou pa konsantre nou sou sa, pou nou libere kè nou de tout moun ke nou genyen sou kè nou, de tout moun ki fè nou yon bagay ki mal, pou nou libere kè nou, pou nou priye pou yo a tout kè nou, pou nou menm tou, lè nou padone yo a tout kè nou, nou rive jwenn padon sensè sa nan men Bondye. Alò, li trè klè, si nou bezwen jwenn benediksyon nan men Bondye, frè m, sè m, nou dwe medite sou sa. Paske se yon avantaj ke mwen menm ansanm avèk ou, si nou pa fè atansyon avèk li, nou kapab pèdi anpil bagay. Anpil bagay ke Bondye rezève pou nou, akoz ke nou pa vle lache kè nou pou nou padone frè n avèk sè nou. Li dur, Li pa fasil. Men an nou fè tankou se lè nou ap kondwi nan lari, epi nou wè limyè wouj la, nou pa ka travèse limyè wouj la, paske nou konnen si nou travèse l, n ap gen yon tikè. Ebyen, an nou pran sa kòm yon egzanp. Kenbe lòt la sou kè nou, se kòmsi se yon baryè. Mwen di limyè wouj, se yon baryè. Li bare nou, li kenbe nou la, pou malad nou yo pa geri, pou nou pa janm jwenn benediksyon nan men Bondye. Nou kapab ap priye maten, priye a midi, fè jèn. Si nou pa sèlman ti bagay sa Bondye mande nou, pou nou padone lòt yo, menm jan ke li menm li padone nou. Alò, pa gen moun ki kapab vin bay Bondye manti, paske Bondye li menm, li konnen kè nou. Lè nou vin kot Bondye, nou mande l pou l padone nou menm jan ke nou padone lòt yo, epoutan, kè nou chaje avèk rankin, kè nou chaje avèk ipokrizi, nou kenbe lòt la sou kè nou, nou jalou. Epi nou vin kot Bondye, nou di Bondye, o m pa, ou mande Bondye pa, ou di Bondye, m mande w padon pou padone m menm jan m padone frè m avèk sè m yo. Bondye konn kè nou. Bondye konn kè m, li konn kè w. Pa bay Bondye manti. Si w pa padone lòt la, nan lapriyè w di w padone l, ou, se yon ofans li ye. W ap ofanse Bondye e w ap mete baryè nan delivrans ou. Baryè nan prizon ke w ye a, ou p ap janm ka sòti ladan l. Pwoblèm ou genyen avèk finans ou a, pwoblèm ou genyen ou pa ka jwenn travay la, puiske ou ofanse Bondye, Bondye p ap ba ou li. Wi, Bondye se yon Bondye de mizerikòd, de bonte, men lè papa w mande w pou fè yon bagay, lè manman w nan kay la, papa w mande w pou fè yon bagay, nou dezobeyi, nou pa resevwa yon pinisyon, ebyen se menm bagay la wi. Papa w renmen w, manman w renmen w, li p ap fè w mal, men si w pa koute l, l ap ba w pinisyon. Ebyen, pwoblèm ou an gen w ap lapriyè pandan 20 an, pandan 25 an, pandan 30 an, w ap lapriyè pou li. Alò, Bondye li menm, se pa li menm ki toupwisan? Gen yon bagay. Gen yon bagay ki la ki fè l pa kapab, ou pa ka jwenn delivrans ou. Mwen menm ansanm avèk ou, n ap poze tèt nou kesyon, èske se pa padone nou pa padone lòt yo? Malgre n ap priye, nou priye avèk ipokrizi. Mwen toujou di nou, lè Bondye mande nou pou nou padone lòt la, pou nou padone ènmi nou yo, li pa mande nou non pou n al chita lakay li, li pa mande nou non pou nou al manje nan menm asyèt avèk li, li pa mande, li pa sa l mande nou. Nou ap lapriyè Bondye, Seyè Jezi mwen konnen li fè m yon bagay ki mal, men Seyè Jezi se ou menm ki di pou nou padone yo. Seyè Jezi, mwen pa ka kenbe l sou kè m, Seyè Jezi. M mande w padon pou li, Senyè. M mande w tanpri, Seyè Jezi, fè l vin konnen lapawòl, Senyè Jezi, pou l kapab vin viv, pou l chanje, pou l vin yon lòt moun. Epi lè w tande ènmi w lan, li gen yon pwoblèm, moun ou pa renmen an, moun ki ou jalou de li menm nan, moun w ap viv an ipokrizi ansanm avèk li a, moun w ap ri avèk li epoutan se pa vre ou jalou de li menm nan. Alò, lè konsa ou priye Bondye, ou di Bondye, tanpri, transfòme lavi li. Transfòme lavi l. Fè l vin konnen w pi plis. Fè l vin zanmi w. Se yon padon, wi. Ou lache kè w, ou priye pou ènmi w yo. Mwen menm ansanm avèk ou, jodi a pawòl Bondye a, li envite nou a padone lòt yo pou nou menm pou nou ka resevwa padon pa nou, pou nou ka resevwa gerizon nou, pou nou ka resevwa benediksyon ke Bondye sere pou nou. Kado a la. Men nou menm nou mete yon baryè avèk peche nou yo. Si nou pa aprann padone, si mwen ansanm avè w pa aprann padone, n ap genyen tout sa ke nou te dwe resevwa nan men Bondye, men nou p ap janm resevwa l. Bondye se yon Bondye de mizerikòd, de konpasyon, men Bondye bezwen obeyisans nou. Pou li menm pou l kapab aji pou nou. Wi, l ap aji pou nou. L ap aji nan pwoblèm nou yo. Se pou nou kòmanse pratike le pardon envers les autres. Epi kounye a lè nou kòmanse n ap resevwa, n ap resevwa de bagay nan men Bondye, n ap resevwa favè Bondye. Lè nou gade nou wè ke n ap libere, malad nou yo ap geri. Se sèlman ti bagay sa a Bondye mande nou. Mwen menm mwen fè eksperyans avèk Bondye. Mwen se yon moun ki te trè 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 ògeyez. M pa padone moun fasil. Men sepandan, kounye a, yon moun si se pou mwen ou te mèt te bon, m pa konnen kisa pou yon moun fè m kounye a pou m pa padone w. M ap padone w paske se Bondye ki mande pou m padone w. M ap obeyi avèk sa Bondye di paske l se papa m. Se li menm ki kreyatè m. Se li menm ki mèt mwen. Li konnen lè m dòmi, li konnen lè m leve. Alò, mwen menm ansanm avèk ou, an nou, an nou aplike le pardon. Epi n ap wè mèvèy Bondye nan lavi nou. Paske mwen menm, mwen se yon mèvèy. Mwen se yon mèvèy atravè Tout sa ke mwen pase nan lavi m, mwen se yon mèvèy, mwen se yon mirak Bondye. Alò, mwen menm ansanm avèk ou, an nou pratike avantaj sa ke lapriyè ba nou. An nou lapriyè Bondye pou nou mande l sa. Ede m Senyè, ede m, mwen santi m pa kapab. Ede m pou m padone lòt yo, pou m kapab jwenn gerizon. Ede m pou m padone lòt yo, pou m kapab libere. Ede m Papa pou m padone lòt yo, pou m kapab jwenn travay sa m ap chèche a. Ede m Senyè Jezi, m pase 10 an, m pase 15 an nan peyi a, m pa janm ap travay Senyè. Ede m non Senyè, se padone m pa padone lòt yo. Ede m pou m padone. Retire lajalouzi nan kè m. Lè frè m gen yon bagay, fè m kontan pou li. Lè sè m gen yon bagay, fè m kontan. Ede m, Senyè, pou m padone. E konsa, mwen menm ansanm avèk ou va resevwa tout benediksyon Bondye li menm li genyen pou nou, tout kado, tout favè. Pandan n ap padone lòt yo, n a va wè la gloire de Dieu nan lavi nou. Alò, an nou dispoze kè nou pou n al kote Bondye, an nou pran yon atitid de priyè, an nou imilye nou nan pye Bondye, paske li se papa nou, lè nou imilye nou, Nou mande l padon deja e nou pral lapriyè l pou tout moun ki malad. Seigneur, merci pou pawòl ou. Tanpri, Papa, nou mande w pou ede nou pou nou mete an aplikasyon pawòl ou nan lavi nou, pou nou obeyi avèk pawòl ou, pou nou obeyi avèk sa ke ou mande nou pou nou fè, e an retou, na va jwenn de benediksyon. Senyè Jezi, men mwen menm avèk frè m avèk sè m yo, nou koube nou byen ba, nou vin devan w Senyè Jezi, pou tout moun ki malad. Senyè Etènèl, notre Dieu, bon Papa m ki anwo nan syèl la, Mèt syèl sa, Mèt tè a, ou menm ki kreye tout sa ki sou tè sa, nou vin devan w Senyè. Ou konn malad yo Senyè Jezi. Ou konn chak moun ki sou chanèl sa. Ou konn chak moun ki se zanmi, fanmi chanèl la. Ou konnen yo, ou konn maladi yo, ou konn pwoblèm yo. Yon fason spesyal, Senyè Jezi, nou vini avèk malad sa yo devan w. Nou vini avèk Jachwa. Nou pote Keti devan w. Nou pote pastè Elizabeth. Nou pote Judith ba ou, Senyè Jezi, ou konn maladi l. Nou pote Myriam devan w, Senyè Jezi. E tout lòt moun ki malad ke nou pa konnen non yo, men Senyè Jezi, ou konnen non yo. Senyè Jezi, tout malad ki lopital, tout malad ki lakay yo, ki pa gen swen, Senyè Jezi. Nou vin devan Senyè Jezi avèk tout moun ki malad an Ayiti. Paske nou konnen kounye a peyi nou ap travèse yon moman difisil. Si moun sa yo malad, ki kote yo prale lopital? Senyè Jezi, nou mande w tanpri, vizite malad nou yo an Ayiti. Senyè Papa, ou menm ki konnen lasoufrans, ou menm Senyè Jezi ki se doktè dè doktè, ou menm ki bay konesans. Senyè Jezi, men malad sa yo nou vin devan w, Senyè Jezi. Nou pa mande w, Papa, pou fè volonte nou, men tanpri, Senyè Jezi, si se volonte pa w, Papa, nou mande w tanpri vizite chak grenn malad ki genyen sou tè sa, Senyè Jezi. Nou mande w, Papa, pase avèk manto ou. Geri yo, Senyè Jezi, si se volonte w, Papa. Retire yo anba soufrans. Wa lage yon medikaman. Nan chak bouch malad sa yo. Wa pase. Wa ba yo de konprime, Senyè Jezi. Konprime ke yo pap jwenn sou tè sa. Papa, menm lè se nan rèv, menm lè se pandan y ap fè yon ti dòmi pandan lajounen sa, pase. Fè yo wè se ou menm menm. Se ou menm menm ki geri yo. An retou pou yo kapab ba w louwanj, pou yo kapab ba w adorasyon. ke ou menm sèl merite sou tè sa a. Seyè Jezi, men malad yo nou pote ba ou. Gen moun ki ap soufri avèk maladi tansyon. Gen moun, Seyè Jezi, ki genyen, ki fè maladi sik. Gen moun, Seyè Jezi, ki gen maladi kansè. Gen moun, Seyè Jezi, ki fè tibèkiloz. Gen moun, Seyè, ki fè sida. Men, Senyè, yon sèl bagay nou konnen, pa gen maladi ki gwo maladi pou ou. Pa gen maladi ke ou pa ka geri. Ebyen, Senyè Jezi, se sa k fè, Papa, nou vin devan w, Seyè. Nou lage tout maladi sa yo nan men w, Papa. Gen moun, Senyè Jezi, chak jou, regilyèman, Senyè, yo gen pou yo chanje san yo. Yo gen pou y al chanje san. Senyè Jezi, chak jou pou yon moun leve pou l al chanje san l. O Senyè, ou menm Senyè ki konn transfòme kèlkeswa sa w vle a, nou mande w tanpri Senyè Jezi vizite san moun sa yo. Retire yo nan lave san sa a, Senyè. Retire yo, Senyè. Transfòme lavi yo. Ba yo san pa w. Tanpri, Papa. Fè l pou yo, Papa. Yo va ba ou glwa an retou, Senyè. Men Jachwa Seyè Jezi ki gen yon pwoblèm nan san l papa pandan wap vizite moun ki nan dayalisis yo moun kap chanje san yo Seyè Jezi m mande w pou w chanje san Jachwa pandan wap pase wap bay de vaksen Seyè Jezi m mande w pou bay Jachwa yon vaksen pou netwaye l totalman. Seyè Jezi, an retou li va ba ou glwa, li va ba ou louranj ke ou menm sèl merite. Jèn gason sa Seyè Jezi li bezwen èd ou, fanmi l bezwen èd ou. Fanmi l ap tann ou. Fanmi l ap tann yon gerizon, yo swaf yon gerizon, yon delivrans. Pou jèn gason sa. E nou lapriyè w Seyè Jezi pou Kety. Kety Seyè Jezi ou konn maladi l papa. Seyè Jezi ou gen tout kalite fil lakay ou. Seyè Jezi nap mande w tanpri tout sa ki dekonekte. Nan Kety nou mande w papa pou konekte yo pou li. Fè ke li retounen nan nòmal li. E Senyè Jezi, w va fè l pran konsyans ke se ou menm menm ki geri l pou glwa w kapab eklate nan lavi li. Senyè Jezi fè l pou li. Pa kite l konnen se doktè. Transfòme brenn ni. Retire sa ke lasyans di nan tèt li pou l konnen se Bondye menm, ou menm menm ki geri l avèk men pwisant ou. Seyè Jezi tanpri, enkyeti devan w nan moman sa kote mwen menm m ap pale, m ap pale w, m ap sipliye w, si se volonte w, ba l yon touch espesyal. Ba l yon touch espesyal nan brenn li yo. Pase konekte. Netwaye. Ba li yon brenn ki nèf. Ke tout fanmi l va selebre pou ou. Fanmi l va ba ou glwa. E ke Seyè Jezi, atravè gerizon ou, ou va ramne des âmes. Seyè Jezi, konvèsyon va fèt. W ap chanje yo. Moun ki ozalantou li, fanmi li, zanmi li, va konnen ke se ou menm. Ou va transfòme. Anpil nanm ap vini pou ou menm, Senyè, atravè gerizon sa, Papa. Seyè Jezi, nou di w mèsi pou Ketty. Mèsi pou travay, mèsi pou touche ke w ap ba li. Fè l konprann tout sa k ap pase otou de li menm. Mèsi Seyè. Thank you Lord. Nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou favè ke w ap fè li. E nou vin devan w Senyè Jezi avèk Pastè Elizabeth. Pastè sa a, Senyè Jezi, ki gen yon kansè. Men Senyè Jezi, nou konnen pa gen maladi ki gwo maladi pou ou. Nou menm lòm nou ka pè maladi, men ou menm pa gen maladi pou ou. Seyè Jezi nou mande w papa padone peche pastè sa. Netwaye l, chanje kè li pou l kapab resevwa gerizon ke ou menm ou sere pou li. Papa tanpri. Vizite pastè sa. Kèlkeswa kote kansè sa te ye k t ap ravaje l la Seyè Jezi nou mande w si se volonte w Seyè Jezi ke w brile kansè sa. E ke pastè a li rekòmanse travay li, travay ke ou menm ou ba l fè pou ou a. Se preche pawòl ou, ale patou pou l fè konnen ke w ap retounen trè byento. Seyè Jezi tanpri, si se volonte w fè pastè Elizabeth gras, an retou li va ba ou louranj, glwa, onè ke ou menm sèl merite papa. E nou vin devan avèk Judith ki genyen 2 pye li Seyè Jezi ke li pa ka kanpe. Seyè Jezi, menm jan w te di paralize a, ramase sak li. Seyè Jezi, m mande w tanpri. Ke yon jou, Seyè Jezi, nan moman pa w la, Nan lè w vle a, ke Jidit leve kanpe l mache pou la glwa de ton non Seyè Jezi. Nou konnen pa gen anyen w pa ka fè lòm toujou panse ke maladi gwo maladi. Men pou ou menm, Senyè Jezi, ou menm ki se mèt syèl sa, ki se mèt tè sa, pa gen maladi ki gwo maladi pou ou. Kèlkeswa maladi a, kèlkeswa maladi rasyal ke li te genyen, Senyè Jezi, menm lè manman l, papa l, frè l, sè l te pase ladan l, men Senyè Jezi, si se volonte w, ou ka geri l. E Senyè Jezi, ou ka retire maladi sa a nan lavi fanmi sa a pou la glwa de ton non, Senyè. E ke pitit li pa resevwa maladi sa a. E ke maladi sa a li stap kote l rive a. Se dènye stap li. Li pa gen lòt kote l prale, li pa gen lòt fanmi ankò l ap travèse. Seyè Jezi, fè l pou yo menm, fè l pou pitit li. Seyè Jezi, ke se dènye liy nan. E l rive sou dènye liy nan, e w ap geri, ke w ap geri Judith pour la gloire de ton nom. Si c'est ta volonté, Seigneur. Men m remèt Judith nan men w, Senyè. M remèt fanmi an nan men w, Papa, ki swaf gerizon li. Petèt yo ka konprann ke se avèk maladi sa a ke li prale. Men Senyè Jezi, se ou menm ki gen tout solisyon, se ou menm ki gen tout dènye mo sou lavi pitit ou. Tanpri Papa, men Judith devan w, mande w tanpri. Fè l kado yon gerizon. Padone peche l yo. Fè l kado gerizon sa a. E na va ba ou glwa, na va ba ou onè ke ou menm sèl, ou menm sèl merite, Papa. M di w mèsi pou li menm. Seyè Jezi, men Myriam devan w avèk de jenou l. Li fè operasyon nan youn, li gen pou l fè operasyon nan lòt la. Seyè Jezi, mwen menm mwen konnen w se yon Bondye ki konn geri. Seyè Jezi, si se volonte w, Papa, fè l mache byen. Fè l pa menm kite l al fè dezyèm operasyon ke l gen pou l fè a, Papa. Fè l santi glwa w nan lavi li, Senyè. Pase vizite jenou yo, Seyè Jezi. Retire, netwaye sa ki dwe netwaye. Chanje sa ki dwe chanje. Seyè Jezi, men Myriam devan w, Papa. Vizite li. Ba l de jenou l yo ankò pou l mache. E sèt fwa si, Seyè Jezi, ou va fè l mache pou l pale pawòl ou. Paske jou a prèske rive. Pa gen jou ankò. Pa gen rejwi sou tè sa ankò. Tanpri Seyè Jezi, vizite Myriam. Vizite de jenou l yo. Ba l yon touche, yon gerizon. E an retou, Seyè Jezi, li va ba ou glwa. Li va ba ou onè ke ou menm sèl merite, Seyè. Nou di w mèsi, Papa cheri m nan. E mwen di w mèsi, Seyè, pou dam sa a ki te nan travay la, Seyè Jezi, kote nou t ap lapriyè pou li, ki te di l gen yon vant, yon bagay k ap fè l mal nan vant li. Lè bagay la pran pou l fè l mal nan vant li, l reponn li nan do l, se kòmsi yon bagay k ap pike l soti nan vant li, nan lonbrit li, pou rive nan do l, Seyè Jezi. Dam nan, mwen fè 2 semèn mwen pa wè l, mwen te ap kontinye lapriyè pou li, e semèn sa li retounen. Li di m tout bagay anfòm. Mwen ba w glwa, Senyè. Mwen ba w louranj. Mwen ba w onè ke ou menm sèl merite. Li di bagay sa k t ap fè l mal la, l pa konn kote l pase. Li trè byen gras a Dye. E lè m te wè l, m te wè l avèk yon souri. E m te kontan. M di Bondye, mèsi pou li menm, Seyè. M di w mèsi. Mèsi pou sa w fè pou dam nan. Mèsi dèske w retire l nan soufrans. Mèsi, Seyè, dèske w geri dam sa, Papa. Nou ba w aksyon de gras, nou ba w louranj, nou ba ou glwa, onè ke ou menm sèl merite. E Seyè Jezi, mwen konnen menm jan ke ou geri dam sa, Seyè, m konnen kèlkeswa moun ki sou liy nan, ki malad, Seyè Jezi, ki sou chanèl priyè di jou, pen di jou, e chak moun ke nou lapriyè pou yo, Seyè Jezi, nou konnen, Seyè Jezi, gon gerizon espesyal k ap akonpli nan lavi yo, Papa. Nou deja di w mèsi, Seyè. Seyè Jezi, nou priye w pou tout moun ki malad Ayiti, Nou mande w tanpri vizite yo. Ba yo medikaman ke pèsòn pa ka jwenn sou tè sa a. Pase vizite yo, geri yo, beni yo, pour la gloire de ton nom, Seigneur. Seyè Jezi, nou di w mèsi pou moman de priyè sa. Mèsi pou meditasyon nou. Mèsi pou mwen menm, mèsi pou mari m, Senyè Jezi. Mwen priye w pou mari m, Senyè Jezi, nan moman sa a, ki toujou gen yon tay fè mal. Nou mande w, Seyè Jezi, si se volonte w, ke tay sa a, li disparèt doulè nan tay sa a. Nou mande w ke doulè nan tay sa a, ke li disparèt pour la gloire de ton nom. Kèlkeswa espri de maladi ki te nan tay sa a, o non de Jezi de Nazarèt, nou mande w ke maladi sa pati. Sòti nan tay li pour la gloire de ton nom, Seyè. M di w mèsi, Seyè, dèske w ap fè l pou li menm. Akoz de lafwa ke li gen nan ou menm, Senyè Jezi. Fè l pou li, li va ba ou glwa. Li va ba ou onè ke ou menm sèl merite. Men m nan men w, Seyè. Depoze m nan men w, Senyè Jezi. Mande w tanpri, geri m de tout sòt de maladi enprevi, tout maladi ke mechan an ap fè plan. Nou mande w Papa, pwoteje nou, ke lanj de Letènèl kanpe devan nou, ke lanj de Letènèl kanpe dèyè do nou, ke lanj de Letènèl kanpe adwat nou, ke lanj de Letènèl kanpe agoch nou. Ke espri de maladi pa ka pèse kò nou pour la gloire de ton nom. Seyè Jezi, fè l pou mwen, fè l pou chak grenn moun ki priye avèk nou. Fè l pou chak grenn moun ki ap soufri anba yon maladi. Seyè Jezi, nou priye w, Papa. Se pa paske nou diy, Seyè, men nou priye w avèk tout imilite nou. Nou priye w konsa, o non de Jezi, Pitit ou ki vi, ki rèy, o syèkle dè syèkle. Amèn. Mèsi, Senyè.